M pa peze tèt li, fò m se pwòp bòs mwen. E m gad vi yon atis. Si m sou tanm se lajan, m pa gad pòch mwen. Hola hola, se Keke. 25 me dènye, aktyèl coach seleksyon ayisyèn nan, Gabriel Calderon Pellegrino, sòti yon prelist de 35 jwè. 35 sa yo pral redwi a 26 le 2 jen pwochen, e nan 26 sa yo 23 ap seleksyone pou reprezante Ayiti nan Gold Cup la. Avan m pale de konpozisyon lis lan, mwen vle pran yon moman pou m salye staff teknik seleksyon nasyonal la. Sa k pou yo a fò n ba li l, paske gen de jwè nan lis sa, se de dyaman brit ke yo ye, gen lontan m ap tann yo jwenn yon opòtinite osen ekip ayisyèn nan e yo ba yo chans yo fwa sa. Bon, Calderon Pellegrino fè prelis li, sa ki bay nou menm fouti fam ase matyè pou n fè lis pa nou an. Si m te nan tèt ekip nasyonal la, men a ki 23 jwè mwen ta pral dispite Gold Cup 2023 a. Kòmanse mwen t ap pati ak 3 gadyen, nimewo 1 m t ap Johnny Placide pou eksperyans, lidèchip li, anplis de sa a 35 an Placide still ap jwe nan yon bon nivo, l ap evolye nan Bastia ki se katriyèm Lig 2 a e se li ki gadyen titilè yo. Kòm nimewo 2 e 3, mwen t ap pati ak Duverger epi Alexandre Pierre jis paske gen kèk tan depi se yo ki nimewo 2 e 3 ekip ayisyèn nan. Pou defans lan, mwen pran 7 jwè, donk 4 defansè santro, ki se Ricardo Adé, patwon defans lan, kapitèn nou. Kòm lyetnan Adé, mwen pran Jimmy Ben Alexis. E kòm ranplasan 2 jwè sa yo, oka ou yon bagay ta rive youn nan yo, mwen chwazi Garvin Miché Metoussala ak Andrew Jean Baptiste. Mwen pa pran François Dulis paske li se yon jwè ki gen anpil bagay pou l aprann, li poko prè pou l jwe pou Ayiti. Mwen pa ale avèk Duc Lacroix paske mwen gentan fè chwa Garvin, mwen pat vle twòp nouvote nan defans lan. M ale ak Andrew Jean Baptiste pou eksperyans li e pou lefè ke li konn efektif la deja. Li menm li pap bezwen peryòd dadaptasyon, sa k ap yon bon bagay pou nou. Kòm lateral goch mwen t ap pran Alex Christian Junior avèk Martin Expérience e kòm lateral dwa Arcus Carlens. Nan lis pa m nan gen 6 milye de teren, Danley Jean Jacques k ap jwe nan Metz ki titilè e Metz a yon viktwa pou l monte nan Lig 1 li menm. Aprè gen Leverton Pierre, jwè Dunkerque ki pral monte li menm nan Lig 2. Bryan Alceus, N'Golo Kanté pa nou an, yon machin anndan teren an, yon jwè k ka founi anpil efò, li menm l ap jwe nan Olympiakos Nicosie. Ret 3 plas, e youn se pou JP Simonsen, lòt la se pou Carlfred Cete, 2 jwè trè polivalan, Cete ka jwe 6, 8, 10, e JP Simonsen li menm ka jwe sou lèl, notaman o pòs de lateral dwa. Arcus Collins se sèl lateral dwa ke nou genyen, donk JP Simonsen ap yon jwè trè enpòtan osen efektif ayisyèn nan. Dènye plas la se pou Jean Fedler Christophe, li menm ki se yon pwofil totalman diferan de jwè m sot site avan yo. Li menm li se yon jwè ki pi kreyatif, ki pi pèkitan ke lòt yo. Li se yon vrè meneur de jeu avancé. Atravè lis sa, remak ke n ka fè se ke Ayiti trè founi an atak, nou gen pil talan sur le plan offensif, gen pil atakan e m pral a 7 nan lis pa m nan, Canet Jean Antoine, Frandy Pierrot, Duckens Nazon, Derrick Etienne Junior, Dany Jean, Frantz Pierrot, ti frè Frandy Pierrot, epi Jairo Estefano Jean. Ansanm jwè m sot site la yo konpoze lis 23 m ki pral reprezante Ayiti nan Gold Cup la. E nan lis sa, jwè kle yo se, n ap kòmanse avèk triyo Placide, Ricardo Adé avèk Jimmy Ben Alexis an. Pou chanpyon konpetisyon tankou Gold Cup la, youn nan bagay ki pi enpòtan se defans ou, kapasite w pou pa konsede okazyon, kapasite w pou pa konsede gòl. E eleman kle pou n pa konsede gòl, pou n pa konsede okazyon, se avan tou gadyen nou ki se Johnny Placide e pè defansè santro nou ki se Jimmy Ben Alexis avèk Ricardo Adé. M konsidere yo kòm 2 jwè kle pou siksè nou nan Gold Cup la. Aprè, anndan teren, nou gen Bryan Alceus avèk Danley. Danley, èske l pral rive stabilize jwèt nou an? Èske l pral rive enpoze l osen ekip ayisyèn nan? Paske nou konnen Danley se yon jwè ki petri de talan, ranpli kalite. L ap trè itil nou lan sòti de bal, paske li p ap pèdi balon an, li bon bal o pye, li gen yon bon jeu de passe kout e bon jeu de passe long. Lè ekip ap fè pressing sou nou, l ap trè enpòtan. E nan faz de pozesyon ayisyèn yo, kote nou menm n ap gen balon, n ap fè jwèt, l ap trè enpòtan paske l gon bon pye, se pa pye kalalou ki pral glise, balon pral pase anba pye l, se yon jwè trè kalm, trè poze. Kounye a, èske l ap ka enpoze l osen efektif ayisyèn nan? Si d'un kote mwen m bezwen Danley enpoze l, m bezwen l kòmanse enpakte jwèt nou an, de lòt m bezwen Bryan Alceus fè sa Bryan Alceus konn fè, ki se kouri, ki se fè pressing, ki se met presyon, ki se rekipere balon an, ki se bouste jwè yo avèk enèji ke l ap founi sou teren an. M pa bezwen Bryan Alcéus ki pral pede gen balon, fè jwèt, bagay sa yo. M pa bezwen Bryan Alcéus kreyatè paske m chaje lòt kreyatè. M bezwen Bryan Alcéus gèrye, on chen sou teren an. Lòt jwè ke m konsidere kòm jwè kle pou seleksyon ayisyèn nan, n ap pase avèk pè atakan nou yo, ki se Frandy Pierrot avèk Duckens Nazon. Nou konnen, menm jan m di, pou genyen chanpyona fòk ou bon defans, fò pa pran gòl, fò pa konsede okazyon, enben fò make gòl tou. E m ap tann sa de la pa de Nazon avèk Frandy Pierrot. Sitou de Nazon, paske l ap fè yon gwo sezon la an Bilgari. Aktyèlman li dezyèm meyè bitè chanpyona bilgar lan. M ap tann Nazon nan Gold Cup sa, antanke lidè, antanke patwon ekip lan, pou l mennen n o somè nan Gold Cup sila. E Frandy Pierrot, nou konnen kapasite l pou l eksele nan jan de konpetisyon sa yo, ti konpetisyon kout, kote l ap make ti gòl li, gòl enpòtan, pou l mennen ekip ayisyèn nan vè viktwa lan. Jwè ke m sot site la yo, se kle siksè seleksyon nasyonal la, men nan lis sa gen kèk jwè ki pral gon kou a jwe nan Gold Cup 2023 a. N ap kòmanse avèk Garven Michée Methousala, ki se yon defansè santral de grand tay, li gen 2 pye l, li trè polivalan, li ka jwe nan yon defans a 2, e l ka jwe tou nan yon defans a 3. Li evolye de tanzantan antan ke milye defansif, e avantaj ke ou jwenn avèk Garven, se ke l ap jwe. Li se yon jwè ki gen ritm, l ap jwe nan chanpyona kanadyen an, nan klèb li ki se Forge FC. E anplis de sa, se yon jwè ki trè, trè bon bal o pye. Yon defansè santral elegan ki ale avèk Ricardo Adé epi Jimmy Ben Alexis ki se 2 defansè santral ki renmen balon, ki bon bal o pye tou. E kòm Garven nouvo, m te gen yon ti pwoblèm pou adaptasyon an paske li gen yon sèl aparisyon antanke jwè ayisyen. La nan Gold Cup la, entwodui l konsa nan efektif lan, m te ti jan pè, men lefèt ke l bon bal o pye, ke l pale menm foutbòl avèk Adé epi Jimmy Ben Alexis, m si ke si l ta rive jwenn pou l jwe nan konpetisyon an, l ap antann li trè byen avèk yo paske se 3 defansè santral ki bon bal o pye, ki renmen balon, ki renmen jwe foutbòl. Aprè Garven Miché Methousala, nou gen Frantz Pierrot, ti frè Frandy Pierrot, e jan yo di a pi piti pi rèd, misye se yon vèsyon amelyore de Frandy Pierrot, dezole Frandy Pierrot, men frè w la se yon jwè ki trè atletik, li ka jwe pivo, anplis de sa li ka pran pwofondè lan, li ka pran do defans, e li se yon trè trè bon finisè. Frantz Pierrot se yon atakan patante depi w ba l opòtinite a, l ap pèse w. M vrèman vrèman renmen atakan sa ki se Frantz Pierrot, se yon dyaman bri ke nou gen nan men nou, fò n pa gaspiye l. Li ka super sub pafè pou Nazon ak gran frè l Frandy Pierrot, e m sur ke li pral eblouyi n nan Gold Cup sa. Fò n kenbe yon zye sou Frantz Pierrot. Menm jan ak Frantz Pierrot, Jairo Estefano Jean se yon dyaman bri ke n pa sipoze kite gaspiye. Nou sipoze rele l, li sipoze patisipe nan konpetisyon sa avèk nou. Se yon pwofil ki te manke seleksyon ayisyèn nan. Se pa yon atakan klasik menm jan ak les frères Pierrot. Jairo li menm se yon ti gabari, jwè trè vif, trè rapid. Sa m renmen avè l se polivalans li, kapasite ke l genyen pou l okipe tout pòs ofansif yo, elye goch, elye dwa, 9, 10. E anplis de sa, Jairo pa ke yon finisè, li ka kreye pou tèt li e li ka kreye pou moun. Jan m di l lan, menm jan a Frantz Pierrot, piti sa sipoze nan Gold Cup sa avè nou e l ap itil nou anpil. 2 dènye jwè a swiv nan Gold Cup 2023 a, se pral Dany Jean avèk Fedler Christophe. M ap tann anpil de pè sa. Menm sa m ap tann de Dany Jean Jacques la, se pou yo enpoze yo o sen efektif ayisyen nan. Yo gen kèk tan y ap jwe pou ekip senyò lan, men m santi ke nèg yo timid. La se pral okazyon pafè a pou yo revele yo nan zye pèp ayisyen an, pou yo make teritwa yo kòm nouvo patwon, nouvo lidè seleksyon ayisyèn nan, paske nèg yo e granmoun y ap granmoun, fòk gen moun ki ranplase yo, e yo gen talan sa pou yo ranplase jwè ki la deja yo. Si 2 jwè sa yo ta rive jwe nan nivo ke n konnen ke yo ka jwe, l ap trè enpòtan pou seleksyon ayisyèn nan, paske n ap gen 2 opsyon anplis, e anplis de sa, n ap gen 2 jwè k ap ka fè diferans bal o pye nan pèkisyon, 2 jwè kreyatif, trè, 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 trè fen teknikman. L ap trè enpòtan pou nou paske nou manke tip de pwofil sa yo. Apa Derrick Etienne, Jairo, Leverton, m pa vrèman gen lòt jwè an tèt. So, 2 jwè sa yo ap trè enpòtan pou nou, pou siksè n nan Gold Cup la, e jwè sa yo a swiv. Sèl bemòl avèk yo, sè le fè ke yo enkonstan, yo poko janm pwouve ak ekip senior lan ke yo merite plas yo la. Lè m ap gad pre-lis Calderon nan e lè m ap gad lis 23 pa m nan, remak ke m fè sè ke seleksyon ayisyèn nan gen anpil talan. M te gen anpil difikilte pou m fè lis lan, gen anpil jwè m kite, jwè ki te betone nan seleksyon an, de jwè tankou Donald Guerrier, tankou Steven Saba, Epi m kite tou de pèl, de jèn talan ki poko jwe pou seleksyon ayisyèn nan, tankou Duc Lacroix. Enben, seleksyon ayisyèn nan gen anpil talan, jan m di an, kou an posib avèk kalite jwè sa yo, depi n fè bon chwa taktik, bon chwa teknik yo, depi n ale avèk detèminasyon ke n sipoze ale a, anvi e disiplin. Mwen m ap tann seleksyon ayisyèn nan nan Gold Cup la, m vrèman eksite, m vrèman pa ka tann, paske mwa jwen ak jiyè sa ka inoubliyab pou foutbòl ayisyen an. Nou rive nan fen videyo a, abòne w, like, pataje l, fè l mache le plus que possible, si l ka rive nan staff teknik seleksyon ayisyèn nan l t ap bon, paske sa ka rive m wè yon bagay ke yo pa t wè, sa ka rive m enspire yo yon ide ke yo pa t genyen, e m la pou sa, m la pou m ede, tan m ka ede, tan l ap fè m plezi, m ta renmen ede seleksyon nasyonal la. Epi pa bliye kòmante, di m sa n panse de lis mwen an, ban m lis pa nou, hola hola se te Keke, tchaw tchaw. Vin di m pouki w jalou, pouki w hate, pouki w ap act tankou yon snake, pouki w vle chèk mwen pandan se siksè ki anblèm mwen. M ap vin di n avèk san peril, on triomphe sans gloire, je pars du plus bas pour atteindre le sommet. Mizik mwen gen efè majik, abrakadabra rele m Harry Potter, pa gen anfas mwen se son ti trapper. Chak lè m poze m rele 100 pwen makè, byen real pase Peter Parker.